Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil liritwèl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kòman vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Men m vle fè w konnen tou, lajan se pa sa ki plis enpòtan pou yon moun viv byen. Sa ki pi enpòtan an, se jwenn yon moun ke w renmen, l ap renmen w, yon moun ki ba w enpòtans, w ap ba l enpòtans, yon moun ke w gen konfyans nan li, l ap gen konfyans nan ou, yon moun k ap kanpe avè w nan nenpòt sitiyasyon. Paske, lajan pa ka fè tout bagay. Lajan sèlman w ka bezwen l lè w bezwen achte yon bagay pou met sou ou, lè w bezwen fè manje, w ap itilize lajan. Men lajan pa ka fè tout bagay. Gen yon bagay ki ka fè plis. Kèt, mesye. Gade kouman ti sexy bèl. Waw. Mwen talè konsa m ap bay rele pou m ka mete sou. Ah, e pa pou dat m chita la mesye. M gen m ale lakay mwen, si poko ka janm ka rive toujou. E konnen m gen bagay m fè mesye. Sexy. Chita nou, chita. E pa pou dat m ap tann ou poko janm ka vini mesye. Mofi ou konnen pitit ou pa konnen pandan m ap vini an mofi m jwenn ak yon ti jenòm, ti jenòm nan kanpe m nou t ap fon ti pale wi sexy. Ah pitit, konsa tou pandan m chita m ap tann ou la, li gen youn ki rive pitit, li ban m menm nimewo telefòn li bay wi pitit. Bon men, ah bon, men nou nan menm dosye a, paske men mwen, li vini, li ban m, li bay, di m bay nimewo telefòn mwen, m bay nimewo telefòn mwen, pitit, men e ke, li gon bagay m pa renmen sou jenn gason yo. Men kouman yo ye, yo mèt wè w premye jou, yo gentan renmen w. Ah wi, konnen, Se sa li mwen m pa renmen sou jenn gason. Men lè m rive, li gentan di m, oh, li gentan damou. Kouman w wè bagay sa, sexy? Ah non, bagay sa, ou konnen kijan yo ye, ou konn kouman yo ye, men pitit, se ke m pa la vini pa twò mal non, m ta renmen pou te wè pitit. Pitit, men mwen tou konnen, ou konnen jan m ti piti, sa m wè la, li wo, li wo, li sot avè m, wi pitit. Li sot, byen sot avè m, ou konnen jan nou ye. Ou konnen jan nou ye tou, nou mèt enterese m, nou pa bezwen, nou mèt enterese, nou toujou di nou pa bezwen. Men pitit, ou konnen, Men ou wè, m pa renmen sa avè w non. Si e pa mwen ki te rele w, ou pa t ap rele m non. Ahan, ou konnen pitit, twòp bagay pou nou fè, ou konnen bagay pou nou fè lakay, pou n ap vire, ou konnen. Paske m pa janm tande w, m pa janm wè w sexy. M di mezanmi, sa se kwè se yon bagay ou gen pou sa m oblije rele w. Ah, enben nou kontre, nou kontre, monchè, nou kontre. Bon, ou konnen m pa ka rete, ou konnen m nan wout la lontan. M pa ka rete, non. Ou konnen se pou nou ale pitit. Enben, ok. Pou nou yon lòt jou ankò. Enben, ok, ok. M ap sige, m ap sige. Ok, pa gen pwoblèm. Yo, Blakba. Kon machandiz ki tonbe la, kote w ye la menm? Machandiz cho, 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 cho. Di m kote w ye rapid. E se pa yon bagay ki ka pran tan. Di m kote n ap jwenn. Se cho, cho, cho. Gen nèg ki dèyè do m, gen nèg ki dèyè do m. M pa vle machandiz la pèdi. Di m kote w ye. Ah, ok. N ap jwenn nan baz? Ah, men pa gen pwoblèm. Bèl. Ou sou travay ou menm? Wi. Ou si? Wi. Anben ok, nou pral misye nan kwen an, nou pral dèyè misye kote y avè machandiz la, pou ki gen anpil nèg dèyè do l. Ou konprann sa m di w la? E fò nou al a dan di mesye. Bim! Wi patwon. Ou konnen menn, sa m ba w pote, m pa ba w pote l pou granmesi. M ba w pote l pou fè sèvis patwon an. Ou tande? Anpi, ou konnen sa w ap bay, m konnen sa w gen ba mwen, e veye, si w trayi m, ou trayi tout fanmi ou. Ou konnen m pa ka trayi w patwon. Si w trayi m, ou trayi tout fanmi ou. San pitye. Ou sou travay wi bòs. Wi patwon. Ou gen kran menn. Ou gen kran. Ou gen premye fwa m ap travay avè w. M poko lòt nèg la ki t ap fè w pase anpil travay la. Kounye a m etire w anba men. Kounye a e misye m pral voye w dèyè l. Machandiz misye yo pral vin pou nou kounye a. Anpi pou m ba w travay pou w itil fanmi w. Ou tande? Anben mesye, demake. Len veye lòt. Bandi. blag, ou konnen nou gen pwoblèm. Fò mesye yo travay di pou nou ka regle sa nou bezwen regle, paske nou gen timoun pou nou voye lekòl. Nou gen anpil aktivite pou nou fè, fò nou fè yo, nou pa ka rete konsa paske nou gen anpil, nou gen pwojè nou pou nou fè, paske ou konnen nou pa ka rete san nou pa fè anyen, paske ou konnen mesye yo, si yo pa fè sa pou yo fè, paske n ap jete pou nou pran moun ki ka travay. Wi, sa w di a e sa cheri, ou konnen mesye sa yo, depi yo pa ban m sèvis, menm yo menm m ap friz yo wi, mwen m pa jwe. Alo? Bonswa. Kòman w ye Sose? Ou pa wè kiyès sa? Se jenòm ou te bay nimewo telefòn ou an. Dakò, mwen anfòm, mwen anfòm gras a Dye. Men sèlman ke m gen yon pwoblèm ki vrèman ap sakaje m. Wi. Paske depi lè ke m fin rankontre w la, m p ap ba w manti, maten, midi e swa, sèl avè w m ap panse. Tèlman ke w ap ban m pwoblèm. Ou vrèman ap domine m. Anfen, menm manje m ka di w m pa ka manje. Wi. Bon nèg yo, kisa w fè m la menm? Yo menn, ou konnen bagay yo menn, m bezwen ti frechè a pou m te wè yon ti dam la menm, m ta file ti dam la menn. Ah monchè, ou pa dwe fè m sa, e pa desten m pa chache w nan geto a non menn. Yo menn, fò w tande byen ti, e pa frè m ou ye? Men fò w ka konprann mwen tou, ou konnen. Se frè m ou ye menn, se frè m ou ye. Ou konnen se sèl ti rad la m gen monchè nèg. Ki mele m se yon sèl ou gen an. Se frè m ou ye, si m ap file yon ti dam fò w te ka prete m ti rad yo pou m ka ale. Men sa w di a se yon reyalite, men lè m t ap achte yo a, ou se m te di w achte tou, lè w pa te vle achte, chonje w te gen lajan nan pòch ou a. Mwen, m pa lide a poko te rive. M pa t achte l, men w konnen se frè m ou ye, fò nou ka. Monchè, men, sa m pase pa l, sa w fè m la, men m pa renmen l non. Men ou konnen, kòm se e gran frè m ou ye, m ap kite jamè pou yon dezyèm fwa, pa fè ankò non, non men, pa fè ankò men. Pale m doji, ke lò poko janm fè maji. Lò son bout pa gen souf, so sa se fason maji. Yeah, se pa m se bale m doji. Ke lò poko janm fè maji. Lò son bout pa gen souf, so sa se fason maji. Yeah, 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 yeah. Men lougawou sou balkon an. Bra fè l pa ka vole de zèl li kase. Pase m sèl ki nan galon an.